Frères et sœurs et amis dans le Seigneur vivant aux quatre coins du monde, que la paix du Seigneur soit avec vous. Anbasadè Selès la e toujou nan menm ide pou nou rete pi fèm nan Bondye, pote yon mesaj pou nou jodi a. Kòman nou ye? Nou espere nou byen nan le Senyè, menm si gen anpil de fwa e imènman palan sa va mal, men dan le Senyè tou va byen, tou va byen. La Bible di, Jezi ansèy dan sa pawòl ke kèlkeswa moun ki vle swiv li, moun sa dwe pran kwa l pou l swiv Jezi. E poukisa Jezi te di, kèlkeswa moun ki vle swiv li, fò moun sa pran kwa l? Se paske Jezi te konnen, imènman palan, pandan yon moun ap viv, pandan yon moun vle swiv li, moun sa ka rankontre anpil pwoblèm nan vi l. Piga yon moun konprann lè w ap sèvi Bondye, ou pa ka gen pwoblèm. Lè n di pwoblèm, pwoblèm ki gen rapò avèk bagay terès, men espirityèlman pa gen okenn pwoblèm, tout va bien. Paske quand on a Jésus, on a tout. Men, n ap pale imènman palan, materyèlman palan, lè yon moun ap sèvi Bondye, ou ka gen tout pwoblèm di mond. Tous les problèmes du monde, paske an sèvan Dye, ou ka gen pwoblèm lajan, ou ka gen pwoblèm pou pa kab voye timoun lekòl, ou ka gen pwoblèm pa ka manje, ou ka gen pwoblèm moun rayi w, moun ap pèsekite w toupatou, tout kote ou pase, moun yo mal jije w, lè w nan travay lan, paske w pran pozisyon pou sèvi Bondye, ou pa vle patisipe nan nenpòt bagay, moun yo meprize w, yo mal jije w. Donk, vous êtes haïs parmi tout le monde. Donk, Jezi Kris te gentan konnen tout bagay sa yo, se sa k fè l di pran kwa nou. E moun ki rankontre plis pwoblèm yo se moun ki sitou k ap sèvi Bondye. Paske, nòmalman, jèn fi an oblije refize yon travay paske patwon ap mande l pou l kouche avè l. Kontab la oblije kite yon travay paske ebyen mèt antrepriz la mande l pou l bay yon fo rapò, pou l mete fo chif nan yon rapò pou li. Donk anplwaye leta a oblije kite yon djòb paske y ap mande l pou li patisipe nan fwod, nan kòripsyon. Donk, Jezi te gentan konnen l ap rankontre tout pwoblèm terès sa yo. Se sa k fè l te gentan di nou davans, kèlkeswa moun ki vle suiv li, fò moun sa pran kwa l. Sa k fè l di w pran kwa w? Se paske l konnen isiba pa lakay ou. E lè w ap viv isiba avèk tout kontrent sa yo ki egziste isiba, donk li oblije di w pou pran kwa w la. Donk pran kwa w la se imènman palan. Men, si w ap viv vi w avèk yon wo nivo espirityèl, w ap wè efektivman ke il ne s'agit pas de quoi, paske kan on, lè w ap sèvi Bondye, ou santi w byen, ou santi w pa manke anyen. Lè w ap viv plènman espirityèl, ou santi w vrèman pa manke anyen. Paske moun rich konn manke manje, men moun k ap sèvi Bondye a pa janm manke anyen. Yon moun k ap sèvi Bondye ak tout kè l, moun sa pa janm manke anyen vrèman. Men, si w ap teni kont de vi imèn ou, de vi materyèl ou, w ap santi w manke anpil bagay. M ap mande w pou m mache avè w. M ap mande w pou prezans ou. M ap mande w pou m pa pou kont mwen. M ap mande w pou m konnen w. M ap mande w pou m monte nan lòt dimansyon avè w. Se sa m ap mande w. Se sa m ap mande w jiskobou. Senyè, se sa m vin mande w nan premye 40 jou jèn sa, nan premye 40 jou jèn sa, nan dezyèm jou 40 jou jèn sa. Mwen di w, Senyè, fè m gras pou m rete nan levanjil. Fè m gras pou m rete nan levanjil. Fè m gras pou m pa chite. Gen anpil moun ki t ap chante avè m epi ki chite deja. Gen anpil moun ki t ap preche epi ki chite deja. Gen anpil pastè k t ap dirije legliz epi ki chite deja. Men m mande w fè m gras jiskobou. Je veux dans les bords. Pa kite mizè fè m abandone w. Pa kite pwoblèm fè m al vann kò m. Pa kite lajan fè m konpwomèt entegrite m. kite repitasyon fè m vire do ba ou. Senyè, fè m rete. Alelouya. Men pou moun ki fè dakò fè sakrifis yo, gen yon bèl pwomès. Pwomès la di, Jésus donne grâce et gloire pour le suivre pas à pas avec lui. Joie et victoire, force et bonheur ici-bas. M pa kwè w tande byen, m ap redi l ankò. Jésus donne. Donk, ou menm ki kretyen k ap sèvi Bondye, pou w ka santi w byen, pou w ka santi w gen lapè, pou w ka santi w gen bonè pandan w isiba a, avèk tout pwoblèm sa yo ki gen imènman palan, fò w viv vi w plènman espirityèl. Fò w konnen ou gen yon eksperyans syèl e ke kay ou pa isiba, kay ou se nan syèl li ye, donk anyen isiba pa enterese w. E lòske ou mete mit sa nan lespri w, ke anyen isiba pa enterese w, lè sa, kèlkeswa sa w pa genyen isiba a, p ap fè w pa gen lapè, p ap fè w pa gen bonè. Se paske ou rann kont twòp de anpil bagay ou pa genyen isiba. Se sa k fè ke w santi w pa byen, ou pa gen lapè, ou pa gen bonè, ou menm si m ap soufri, lè m rive nan syèl la m a rejwi. Non, ou p ap soufri. Sa k fè w wè w ap soufri, se paske w teni kont de vi imèn ou. Lòske ou inyore vi sa a, imèn sa a, ou viv an espri, ou viv wotman espirityèl, lè sa a vreman w ap santi w pa manke anyen e ke depi sou tè a, depi w ap sèvi Bondye nan sans sa a, avèk mit sa a, w ap santi w gen lapè, w ap santi se ou menm ki gen plis pè nan monn sa a, paske lanmò pa fè w pè. Kiyès moun lanmò pa janm fè l pè? Men lè w ap sèvi Bondye, lanmò pa fè w pè, paske w konnen mouri se fèmen zye, ouvri l lòt bò. Mwen espere nou eksperimante pawòl sa yo, eksperimante yo, e ki ka pèmèt nou viv pi byen nan Bondye, pi byen nan Bondye avèk yon pè, avèk yon jwa du Seigneur, avèk le bonheur, avèk le bonheur malgre tou, malgre tou ou konnen se yon ti bout tan, yon ti kras tan w ap pase nan milye sa a, talè konsa se vole w ap vole, talè konsa se fly ou pral fly. Ke Bondye beni nou, ke Bondye renmen nou pi plis de jou an jou e fè nou sove e ban nou lavi etènèl.